Sa fè m mal. Sa fè m mal lè m ap gade tout richès sa yo m gen nan peyi m. E tout moun ap pati kite peyi a, tandiske tout bagay sa yo nou gen, tout te ka pote lajan. Tout te ka fè nou fè lajan, nou pa t ap bezwen ale nan peyi blan. Men elas, elas, bal ap chante tankou zwazo k ap chache kote pou l fè nich. Tout moun fin kite peyi a paske yo pè pwòp peyi yo. Poukisa? Poukwa? Qui est l'ennemi? Qui est l'ami? On ne sait pas. W ap mache, ou pa konnen si w ap rantre lakay ou. Ou pral lekòl, ou pa menm konnen si w ap reyisi fè jounen an. Non. Nou jis bezwen yon chans, yon chans jis pou nou viv nan peyi nou, nou pa mande anyen ankò aprè sa. Gade tout sa nou gen. Gade bèl dlo nou gen. Gade bèl plaj nou gen. Touris te ka vini menm jan ke lòt peyi pou nou fè lajan menm jan ke yo tou. Nou pa t ap bezwen ale travay nan peyi yo pou n ap travay nan touris nan peyi yo, tandiske nou gen plis ke yo, men se nou menm ki la tankou yon fatra. Tout moun ap gade nou. Tout moun ap gade nou mal. Y ap gade nou nan tele, y ap ri nou. Menm lè nou nan peyi etranje, yo gade nou, yo souri, yo di, nou se yon pèp ki trè rich, men nou pa menm konn kòman pou nou jere richès nou. Poukwa? Poukwa se nou? Nou menm ki te premye pran endepandans, se nou ki pou ta pi devan nan tout peyi nwa. Men se nou menm ki pi dèyè, paske nou pa ka antann ke pwòp frè nou. Poukwa? Poukwa? Èske se nou k pi sòt? Èske se nou k pi entelijan? Èske se nou k fè l pi byen ou èske se nou k fè l pi mal? Èske pa gen yon solisyon? Èske nou p ap janm chita avèk frè nou pou nou twouve yon solisyon? Èske meyè solisyon an se fè tout moun kite peyi a pou al nan peyi lòt moun pou yo choute yo, pou yo retounen ankò nan peyi a e pou yo mouri? Se kwa vrè pwoblèm nan? Ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki gen solisyon an? Èske se ou? Èske se mwen? Qui est coupable? Est-ce que nous sommes pas tous coupables? Il faut se poser la question. M p ap akize w, ou p ap akize m, men kanmenm gen yon koupab. Men fò n twouve l pou nou ka rezoud pwoblèm nan, paske sa pa ka fini konsa. Tout pitit peyi a pa ka ap kite peyi a paske yo pè pwòp peyi yo. Poukwa? Kisa nou fè? Kisa nou te dwe fè ke nou pa fè? Fòseman gen yon pwoblèm kanmenm, men fò nou jwenn li. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like and share for more videos.